Deja mwen konsyan de enpak ke kòmantè sa, dayè se de sa ke tout moun ap pale, kòmantè sa ki fèt sou platfòm mwen, ok, reprezante sitou nan sitiyasyon ke nou ye nan peyi an kounye a, donk pawòl yo te parèt on ti jan, se kòmsi Zuzu, pèsonaj Zuzu an, ok, ap moke de on sitiyasyon ki sansib ke tout moun konnen ke nou pap travay, etsetera, jan sa ki di an, e ke li vin parèt ke mwen menm m ap enjoy mwen nan sa, e ke m ap fè l tounen on fawouch, alò ke li pa enteresan, ok, mwen konsyan de sa, donk premye bagay ke m ap fè se mande padon, ok, mwen vin eskize m e fas avèk tout moun sa yo, kominote an dabò, ok, paske se pa sèlman moun k ap follow m ki touche pa sa, se tout kominote ayisyèn nan, ok, ke nan dyaspora, etsetera, donk mwen vin eskize m e devan tout moun sa yo, e granmoun, timoun, ok, anpil jèn ki swiv mwen, ki nan yon sitiyasyon difisil, donk se vrèman se eskize mwen vin eskize m pou sa ki fèt lan. Mwen p ap antre nan detay, m pa vle antre nan detay paske m vin wè ke m pa vin la pou m clean tèt mwen, ou konprann? Detay yo pa enpòtan, ke m fè l, ke m pa fè l, ke li pa enpòtan, lesansyèl se. Se ke moun yo, se ke nou konprann fristrasyon moun yo, nou konprann ke kòmantè la te deranje e ke nou vin di yo ke nou wè sa, ou konprann? Nou wè sa e ke nou pran konsyans de sa e ke nou eskize. E yonn nan bagay m konprann tou, se ke nan sa nou te pale avè m, e m te renmen sa lè nou di m sa, e se yonn nan rezon ki fè petèt nou deside avanse nan live la, se ke nou estime ke sa ki pase a, li pa defini nou. Paske ou gen lontan w ap pwopoze moun yo de kontni sou rezo yo, e donk li klè ke si moun yo adere avè w konsa, se paske ou te gen de valè ke w pataje an komen avèk yo, donk, men, petèt ke tout moun fè erè, e nou estime ke fwa sa a, nou te tonbe. Wi, wi. An efè, paske, jan w di l la, donk, e, alò, nou kòmanse, sa fè lontan, en, depi 2016, fen 2016, 2017, li vrèman pran, donk, e, sa fè anviwon 7 a 8 an, donk, e, depi lè sa, donk, e, repwòch yo minim pa rapò avèk sa n gen, men jan w di a, fwa sa vre, nou pran L. Wi, dayè se premye fwa m monte pou fè yon live pou m mande eskiz, donk se paske a notre niveau nou wè ke se kanmenm li fwasan, e si menm an relizan, paske nou menm m oblije reli pou konprann, donk mwen mete m nan plas moun yo tou pou konprann, pou m fè sa ki fèt la. Pou mwen dabò e answit pou moun ki kominote ayisyèn nan avèk tout moun ki fristre. Kòman nou viv jounen sa a globalman? Paske m ap gad vizaj Zuzu, se yon vizaj abati. E m imajine ke Leo k ap eseye fò pou ou, men se pa fasil non pli. Ya, egzakteman. Donk, e bon, kòm ou ka remake l, se te yon jounen ki ase difisil, men ke nou rive simonte ansanm. Donk, e depi maten an, se, donk, nou te pran tan nou pou nou fè yon estrateji pou nou reyaji, paske nou pa t vle fè ankenn reyaksyon sou emosyon, epi aprè, eksetera, eksetera. Donk, e petèt ke moun yo ka twouve ke nou pran tan pou nou adrese sitiyasyon an, men nou te vle fè l byen, e pou tout bagay byen pase. Ban